Bonjou, zanmi entènot. Nou la ankò jodi a pou nou pale de yon lòt, pou nou kontinye pale de fèt Nwèl la, ki se jodi a nou ta dwe wè ki sans fèt Nwèl la dwe genyen nan lavi kretyen yo. N ap repran ki sans fèt Nwèl la dwe genyen nan lavi kretyen yo. Fòk nou di ke fèt Nwèl la, se fèt lapè, lajwa, kè poze, fèt delivrans tè a, se fèt renmen Bondye pou limanite, kote li mande nou pou nou renmen tou. Se fèt renmen Bondye pou limanite, e li pwofite mande nou pou nou renmen. Se fèt rankont nou ak Bondye ki se Emanyèl, nou konnen deja ki siyifi Dieu avec nous. Se fèt limyè tou. Nou te wè nan dènye videyo a, Jezi se limyè tè a. Nou te wè tout referans ki te di sa. Bondye ki se limyè nan mitan nou. Bondye se limyè nan mitan nou. Alò, fèt Nwèl la reprezante tou sa yo pou nou. Fèt Nwèl la se fèt lapè, lajwa, fèt delivrans. Se sans sa a li dwe devlope nan lavi kretyen yo, pou kretyen yo konnen lè y ap viv Nwèl la, kòman pou yo viv li. Se fèt renmen, se fèt pataj, se fèt rankont nou avèk Bondye, etsetera. Sent Alfons de Ligori, ki se fondatè Pè Redanmtoris yo, li pale de fèt Nwèl la, li pale de 3 C nan fèt Nwèl la. E Sent Alfons pale de 3 C nan fèt Nwèl la. Nou wè krèch, nou wè sèn, epi nou wè kwa. Nan fèt Nwèl la, krèch la, se kisa li ye? Krèch la eksplike senplisite Jezi, povrete l, inivèsalite Jezi. Sa vle di li nan tout bagay. Se sa krèch la reprezante. E premye moun ki te fè krèch lan, se te Sen Franswa Dasiz. Sen Franswa Dasiz ki te fè krèch pou premye fwa. Men lè sa a, lè l te fè l la, se avèk moun sèlman ke li te fè l. E apre sa, krèch la pral vin gaye nan tout mond lan, e o dizuityèm syèk. Sa se youn nan C Sent Alfons de Ligori pale yo. Men gen yon lòt C ankò Sent Alfons de Ligori pale, se sèn. Jezi te fèt nan yon manjwa ki fè nou sonje lasèn kote n ap manje kò ak san Jezikri. Dezyèm C a, se lasèn ki fè lefèt ke Jezi te fèt nan yon manjwa, nou te di sa nan dènyè videyo a, li fè nou sonje kò ak san Jezikri ke n ap manje. E twazyèm C a, se kwa. Kwa se lami an. Se yon lòt aspè ankò ki trè enpòtan nan, e se lami an. Lami lan, nou te di ke se losyon oubyen awomat ke yo te pote fè Jezi kado, ki te senbolize deja e awomat yo ta pral pase sou kò l anvan l antere. Alò, nan 3 C sa yo, nou wè krèch la, ki se senplisite Jezi, nou wè sèn nan ki se kò l kòm manje, epi nou wè kwa a ki se lanmò Jezi. E se sa k fè nou te di dènye fwa ke de fèt sa yo, yo lye. Yo pa kapab komemore youn pou yo pa komemore lòt. Ebyen, jodi a, kòm se sans Nwèl la n ap wè nan lavi kretyen yo, jan kretyen yo dwe viv li, ebyen, se konsa kretyen yo ap viv nan fèt Nwèl la, ni krèch la, ni sèn nan, lasèn, e ni lakwa. Gon lòt aspè ankò ki enpòtan anpil nan fèt Nwèl la. Fèt Nwèl la gon lòt aspè ankò ki trè enpòtan. Se Jezi kòm nouvo Adan. Jezi kòm nouvo Adan, se sa nou jwenn nan Women chapitre 5, vèsè 14 a 15, Jésus comme nouveau Adam. Fèt Nwèl la ba nou. Fèt Nwèl la akouche nou le nouveau Adam. Nou sonje, ansyen Adan an, se li menm ki te rantre peche nan mond lan. Nouvo Adan an ap vini, e li menm k ap vin repare, retire, efase peche sa a pou nou. E se nan nesans Jezikri, deja nouvo Adan an tou tonbe sou latè. Ann nou koute ansanm Women chapit 5, vèsè 14 e 15. Cependant, la mort a régné depuis Adam jusqu'à Moïse, même sur ceux qui n'avaient pas péché par une transgression semblable à celle d'Adam, lequel est la figure de celui qui devait venir. Mais il n'en est pas du don gratuit comme de l'offense, car si par l'offense d'un seul, il en est beaucoup qui sont morts, à plus forte raison, la grâce de Dieu et le don de la grâce venant d'un seul homme, Jésus-Christ, ont-ils été abondamment répandus sur beaucoup. Jisteman, tèks la montre nou ansyen Adan an ki te pèmèt nou tonbe nan peche, e avèk le nouveau Adam, enben, peche sa yo, kote nou jwenn gras, nou jwenn don avèk gras d'un seul homme tou, ki se Jezikri, ki vini efase, padonnen peche sa a pou nou, frè m ak sè mwen yo. Genyen tou, nan fèt Nwèl la, pa bliye ke emisyon sa a nou fè l pou nou di ke ki sans fèt Nwèl la ta dwe genyen pou kretyen yo. Nou pale pa mal toujou lè nou wè, pa egzanp, nou sot li Adan, nou, Jezi kòm nouvo Adan, enben, lè yo sonje Jezi te fèt, n ap sonje se nouvo Adan ki te vini sou tè a, ki vin efase peche nou. Men, an menm tan tou, nou genyen kèk bagay ke nou konn ap fè nan fèt Nwèl la, nou ka konprann ke se bagay monden, bagay konsa konsa. Nou tyen aske nou fon voye zye ansanm pou n gade yo, pou nou ka wè ki siyifikasyon yo e kijan nou menm nou dwe viv yo kòm kretyen. Pa egzanp, nou genyen l'arbre de Noël. Nou toujou gen yon ab Nwèl nou fè nan epòk tan Nwèl la. Kisa l tradui? Li trè enpòtan, li senbolize l'arbre du jardin d'Éden. Nan jaden Edenn, nou sonje te gen anpil pyebwa, te gen anpil fwi, e te gen fwi ke Bondye te di pinga nou manje, e se avè l ke peche a pral rantre nan mond lan. Ebyen, lè nou mete lab Nowèl la, li fè nou sonje sa avèk ab sa a, li se senbolize ab ki vin efase peche nou an nan e misyon Jezikri a. Li senbolize ankò jaden Dedenn, men a se moman la, jaden Dedenn ke peche pa t antre ladan l, jaden Dedenn ki vin rejenere, jaden Dedenn ke peche vin efase, se sa lab de Nowèl la li reprezante lè nou fè ab de Nowèl la lakay nou, nan lari, kòm dekorasyon, etsetera. Ebyen, ab Nowèl la, li genyen yon enpòtans kapital nan fèt Nwèl la, li fè nou sonje kote peche a te soti, kote nou sòti nan peche a, l senbolize le jardin d'Éden. Kounye a, kòm Jezi se repare, li vin repare peche a, ebyen, li vin montre nou ke nou gen reparasyon gras avèk ab de Nowèl sa. Sa vle di se pa nenpòt ki jès konsa, li se yon jès senbolik ki trè siyifikatif. Men, sof ke, fòk nou toujou mete gwo etwal la sou tèt li, paske lè nou fè ab de Nowèl la pou l senbolize e toujou jaden Dedenn, men Jezi ki vin repare peche dan le jaden Dedenn, fò l gen etwal la sou tèt li, ki te, e se gras a etwal sa a ki te mennen maj yo bò kote bon, bò kot Jezi, pou yo te vin adore l. Se gras a etwal sa. Fòk toujou genyen etwal la sou tèt. Ab de Nowèl la, ki pou fè nou sonje Jezi ki te vin repare jaden Edenn. Se enpòtans sa a ki genyen, paske se jaden Edenn, n ap jwenn istwa a nan Jenèz 3. Si n bezwen li istwa jaden Edenn nan, nou pral li l nan Jenèz chapit 3. Answit, genyen echanj de kado. Nan fèt Nwèl la, ki sa nou wè? Nou wè Jezi ki vin fon twòk avèk nou. Jezi vin, se Bondye ki pran nati imèn pandan li transmèt nou, li pèmèt nou patisipe nan nati divin li an. N ap reprann, se nan 2 Pyè 1, vèsè 3, 4, nou pral li referans sa yo. 2 Pyè 1, vèsè 3 e 4. Jezi, ki se, lè Bondye fè l tounen moun, li vin pran kondisyon nou kòm moun, li vin pran nati moun nou, men pa kont nou menm, li pèmèt nou patisipe tou nan nati divin li an. An nou li sa nan 2 Pyè 1, vèsè 3, 4. Comme sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie et à la piété au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu, lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, afin que par elles vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Wi. Bon, Jezi vini, ki sa l fè? Non sèlman li pran nati nou kòm moun, men li pèmèt nou menm tou patisipe nan nati divin li an. Se sa fè l di, vous deveniez participants de la divine nature, hein, de la nature divine, kote n ap fui tout fòm de koripsyon ki egziste dans le monde par la convoitise. Nou konnen trè byen, nan vini Jezi sou tè a, nan fèt Nwèl la, maj yo tou te pot kado pou Jezi. Nan dènyè videyo nou te fè a, nou te wè kisa kado yo te ye e kisa yo te siyifi. Men, an menm tan, n ap wè èske nou kapab, èske nou kapab kontinye avèk menm bagay sa yo ke Jezi, ke fèt Nwèl la te pote pou nou. Pa egzanp, se nan sa nou vin jwenn abitid pou nou kapab fè echanj de kado antre nou, les chrétiens. Men, echanj de kado sa n ap gen pou nou fè a, fòk li trè sinyifikatif. Paske gen de moun nou konn wè ki konn ap fè kòlè, paske yo te fè yon echanj de kado ki pa mache, swa l te achte kado tèl pri ba yon moun, epi kounye a l vin vekse ke moun nan pa t ba l yon kado menm jan an, epi sa vin poze pwoblèm. Non, nan fèt Nwèl la, se nan fèt Nwèl la, se fèt echanj. Paske Bondye vin fè echanj avèk nou, nou menm tou fò n kapab fè echanj avèk lòt yo. M ka konprann ke nan echanj de kado kretyen yo ap fè a, yo konn fikse de pri, nou ka konprann sa, men gen de moun tou ki gen dwa patisipe nan echanj de kado a, se paske l pa genyen ki fè se sa l ba ou. Ou menm, fè kon Jezi di nan jijman dènye, ou te fè sa pou moun nan, kèlkeswa sa w te fè pou moun nan, se pou li ou te fè l. W ap jwenn rekonpans ou. Ebyen, si w achte yon kado, fè yon moun kado, l pa ka ba w menm bagay la, m pa kwè fò l ba w pwoblèm, paske nan jijman dènye, lè Jezi tounen, w ap jwenn gras ak rekonpans ou. Fò w pa kite vye bagay sa yo, fò w ap fè echanj de kado, ap fè pati, ap pataje nan nenpòt ki sitiyasyon, frè m ak sè m yo. Fòk nou kenbe dignite nou kòm kretyen, pou n konnen ke se pataj, se sa n ap bay la, se li menm ki enpòtan, se pa sa n ap resevwa a, se pa li menm ki enpòtan. Nenpòt nan fèt Nwèl la ankò, nou konn jwenn kote yo ap fè reveyon. Se ankò, se yon nwit ki pèmèt nou rete vivan. Se yon nwit ki pèmèt nou rete ap veye lè Jezi ap vini. Nwit sa a pèmèt nou rete vivan kote Jezi ap vini pou nou kapab resevwa l avèk anpil pridans, avèk vivan. Li genyen tou sans pataj tou, paske lè nou chita ansanm nan nwit la, nou manje, nou sesi, nou sela. Men fòk nou rete vivan nan lespri nou, paske Jezi di li pa konn ki jou, ki lè l ap vini. Si nou pa rete vivan nan lespri nou, lè sa a nou gen dwa pa jwenn Jezi ki vini. Answit, kat de Nowèl yo. Nou te wè ke nan Lik la, nou te wè kote zanj lan t al di moun yo ke je vous annonce une bonne nouvelle, et qui soit le sujet d'une grande joie pour tout le peuple. Sa vle di mesaj Nowèl la se yon mesaj de jwa, se yon mesaj de kè kontan. Nan kat n ap ekri voye bay moun a lokazyon de Nowèl tou, se yon mesaj kè kontan, se yon mesaj de pè, se yon mesaj de rekonfò ki dwe akonpanye l tou, frè m ak sè m yo. Answit, nan legliz katolik, Nwèl pa fete sèlman 24 a 25 desanm epi sa fini. Non, Nwèl li fete sou tout yon peryòd. Sou tout yon peryòd. Sa vle di ke Nwèl la, li genyen kat fèt ladan. Li te pa 25 desanm fini, Nwèl fini. Non, li genyen fèt Sent Famiy, kote legliz fete fèt Sent Famiy. Li genyen fèt Mari Teyotokòs, sa vle di Marie Mère de Dieu ke yo fete ladan l, yo fete fèt de Lepifani ladan l, answit yo fete batèm Jezi. Se lè w tande y ap fete dimanch batèm Jezi epi fèt Nwèl la, tan Nwèl la ap tou fini. Tan Nwèl la pa fini ansanm avèk 24, 25 desanm. E lè sa a, koral yo dwe toujou kontinye chante chante Nwèl, toujou kontinye avèk aktivite Nwèl yo nòmalman, paske nou ankò nan tan Nwèl, nan peryòd Nwèl, frè m ak sè mwen yo. E aprè lè nou fin di ke fèt Nwèl la gen kat gran fèt, fòk nou rete atache avèk sa ke li menm li ansenye. Nòmalman, lavi kretyen yo sipoze atache avèk Jezi, rete tache avèk Jezi, renmen Jezi, sèvi Jezi, fè sa legliz la mande, ki se kolòn l'appui de la vérité, e n ap pwofite pou nou di ou, yon lòt fwa ankò, Joyeux Noël, fè Jezi grandi nan lavi ou. N a retounen ankò pou yon lòt ansèyman. Mèsi.